Bon, gon bagay m wè anpil moun ap monte anba live oubyen ekri m, m te rele Bedjine nan telefòn, nou pale, e m te pale ak Kadilak tou. Gon remak m ap fè sou Bedjine. M konnen li jèn. Bedjine, pa vann sa yo pa mande w achte. Pa vann sa yo pa mande w achte. Moun yo renmen w pou talan w, pou vwa w, pou kapasite chante w, chante. Kanpe chante l ye tonton. Kanpe chante. Travay vwa w pito. Travay, pa antre nan kouran w wè moun ap. Ou se yon atis ki gon chans. Darline Desca pale pou l di ke fò l te fè koub la pou l rive kote l rive la. Ou wè, sa vle di ou menm, yo pa mande w anyen ankò, yo mande w talan. M ap ba w yon egzanp klè. Si Emeline Michel t ap vann kò, li pa t ap rete kote l ye a jodi a, paske li pa gen menm kò a ankò. Men vwa la. Ou gen vwa, travay vwa w, rete nòmal, men pa vann moun yon bagay yo pa janm mande w. Paske mizik k ap mache a, se Kitanago k t ap mache avan, se te kò l te ye. Se mizik. Se Kitanago k t ap mache anvan. Paske w ekspoze tout kò w nan Kitanago pandan w gen yon bèl vwa. E se sa, e teknik sa yo atis nou yo pa konprann nan. E se wòl medya sa pou n obsève e pou n pote kritik. On yon moun pral di konsa Guy Wewe gen pwoblèm avè l. Ki pwoblèm mwen m gen avèk yon jèn atis konsa? Men m ap obsève, m wè li poko konsyan sa moun, poukisa moun yo renmen l. Moun yo renmen w pou vwa w, pou talan w. Espesyalman nan kouran k ap mache. Vann talan w. Pito, olye w poste yon bèl ti foto pou ap atire moun sou fizik ou, chante yon ti mizik pito lage. Sa se te konsèy pa m. Men atirans lan konte tou. Li gen dwa pa overdo it. Non men l byen kanpe deja. Li byen kanpe deja. Sa vle di, sa vle di kèlkeswa jan l kanpe l bon. Wi. Li gen dwa pa overdo it, men jan mwen, sa m al rejwenn ou, paske gon kouran k ap mache kounye a, ki kapab.